Non m se fè nan do. Mwen se Alisha. Men vre? Bon, ou konnen depi m ap mache sou plas la premye fwa m wè yon bèl timoun tankou ou menm. Non, m pa sòti fasil. Pa sòti fasil? Men mwen ak kiyès k ap viv isit lan la? Mwen avè yon sè m. E vre? Bon, ou konnen m p ap ba w manti, w enterese m anpil wi la. Kòman w la premye fwa ke m wè w? M kontan sa. It's not a game, it's a rich thing. Gade kote misye chita la lap pran plezi avèk lòt fanm mesye a, wap rive yon bò mato pouse. Shit. Se ke ou pa gen pèsòn moun tankou egzanp, mennaj ou mari, ni anyen? Non. E vre? M te genyen. Men pou le moman kounya non. Ou konnen w enterese m anpil wi la. Ou serye? Wi. M ta renmen sa. M ta renmen bò kote w chak samdi, just weekend, m ta bò kote w nou chita n ap fè ti pale sou plas, ou sa m di la. Men se chak samdi? Kèlkeswa lè l te ka ye a, depi ke ou konnen ke w ka disponib, pa gen pwoblèm. Ok. Men pou kesyon di m se chak samdi an. Ya, ou di m chak samdi. Non, paske se lè sa weekend, lè sa jou la semèn tout moun al travay chè. Ok. Ok. W ap kapab fè sa mwen? M ap gade pou mwen. W ap gade pou wè, men just se la, paske m pa konn si m ap rankontre ansanm avèk ou ankò. Men ou pa ka wè m premye jou ou gentan di m konsa chak samdi pou nou wè e kòman m ta di sa, nou tout. Ou te gentan bezwen, kòman m ta di sa, mennaj oubyen m pa konprann? Wi, se nòmal, paske m p ap ba w manti, fò m bezwen anpil cheri. Ou pa t ka mennaj mwen? Sa ka rive w. Mwen se yon fi, ou se yon gason. Yeah. Men kisa w panse de sa? L ap posib? Sa mande anpil reflechi. E vre? Wè non, chet, ou konnen m pral ale, m pa konnen si w kapab ban m nimewo telefòn ou, m pa konnen. Avan m ba w nimewo telefòn mwen, èske w pa gen madanm? Non cheri, si m te gen madanm, m panse ke m pa t ap just chwazi pran nimewo telefòn yon lòt fi, kouman si m gen madanm, kouman m pral fè ekri ansanm avèk ou? Hum, sa ka rive w gen madanm, ou m konn wè mesye yo fè, yo gen madanm yo sere. Non, mwen m pa abitye a, kout bon, le pli souvan, m toujou an klè, sa se lè moun nan wè yon moun ke l pa renmen, li chwazi twonpe l, men mwen just m p ap ba w manti, m wè ke m renmen w, m panse ke m pa t ap janm ka fè yon bagay ke m pa t sipoze fè. M ta swete sa. Yeah, ou ka ban m nimewo telefòn nan? Ok. M ap di w anpil mèsi wi la. Bon, m panse ou ka mete l la mwen. Oh, Fernando, sa k ap fèt? Lakay ou m ta pral la, patizan. Yo, ou fè m sezi la wi menn. Bonswa, demwazèl. Eskize m wi si m deranje nou. Monchè, sa w konnen m pase la menn tèt ba. M pa gen tan depa vre, m pa gen tan menn. Kounya m wè w la, m bay bebe a sa mwen tande, ba sitou p ap rive ankò la menn, bon si m fatige, m sot frape menn. Ou konprann? Sa se yon valiz bò bay bebe a sa, sa se yon daypè epi yon bwat lèt, ou konprann? Alò lè w rive menn, ou konprann? Lè w rive, w ap jis bay bebe a. Bebe a jwenn pou l al lopital epi w ap gad sa se yon lèt la menn. Bebe tou. Bay bebe a mwen bat. Gen telefòn. Bay bebe a mwen tande baz. Lè w rive bo bebe a. Yo, nan kisa w lage m la menn? Lage, m ale. N ap pale baz. Kisa w lage m la menn? Te kwè w te di w pa t gen madanm? M ap fè nou aprann respekte fi.